Bonswa, kòman w ye? Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm wi cheri. Sa k jere menm? Ah, ou konnen pitit, m ap chèche yon nèg pou m wè si m a jwenn, m jwenn kòb pou m regle yon seri de bagay pou m fonksyone, paske m pa gen yon goud pitit. Bagay yo blanch nan men m. E vre? Anben la, fò m ta fè yon tchèk pou ou, men si m fè yon tchèk pou ou, il fò jere m tou. Ou p ap jere m? Fòk lajan pa m nan soti. Wi, wi. Ou mèt poze la tann mwen la, m pral tire nan lari a pou ou. Anben, ok. Anben, ok, pa gen pwoblèm non. Anben, ok. Kyèt men! M pral don nèg pou li men, kiyès m ta pran la? M ap pran Dadson, misye yon vye mawozo li ye men, misye toutan gen kòb nan men l wi. M pral dèyè l menm. Mezanmi tann dat sa misye pa janm ka vini toujou tann dat li metem kanpe la hein sal gentan mezanmi sak pase la sa nèg la fèm la pa metem kanpe li pa janm tounen non. Kyèt menn. Depi maten m la menn m ap siveye Dadson menn m pa ka wè l menn. Kot misye ap soti la menn? Pa misye menm non menn. Yo sa k ap fèt menn? Oh, gen pwoblèm. Apa n anfòm menn? Ah, depi maten m pa wè w kay madanm ou papa. Ah monchè, a ki bò menn? Monchè yo di m la plen ti fanm nan lari a, men mwen ban m youn non menn. M pa gen fanm non menn. Konnen m chaje bay sa, m gen youn la yo brase l ap brase menn. Ah men, ou pa montre m li kounya? Nenpòt ti kòb ou bezwen ou ka rive, ou gen ou ka rive sou li. Konbyen kòb sa genyen la? Ah. M gon ti kòb la wi. Nenpòt 100 goud ou genyen menn. Nan bay brase l ap brase. 100 goud? Ah bon m di w. Ah an ale menn. Ebyen n ale wi. Fò n a wobe anba. Non bay sa n ale monchè. An ale. Oh manman bonswa wi. Oh, a pa se pitit mwen non. Oh, pitit ou? Kòman sa ye la? Wi, pitit mwen wi. Oh, m pa konn sa non. Ah nan se manman bay sa lage kò l, nan ki sa lage kò l la? Ebyen sa w konnen k pase mezanmi pitit mwen. Se li menm mwen te konn fè pou m ba w lavi. Ah men ou di m. Pou m peye lekòl, pou m ba w manje, pou m pran swen w pitit mwen. Se sa k koz ki fè m la. Men m pa panse se ou menm mesye a pral chèche pou l ban mwen. Ah vle di avèk sa w konn peye lekòl pou mwen? Wi. Avèk se li k mete m lekòl? Wi. Oh pitit mwen. Ey manmi, manmita. Wi cheri. Misye pitit ou? Wi pitit mwen wi. M pa janm konn sa non. Pitit mwen cheri. Depi m piti m zanmi ansanm avè l wi. Pitit mwen, ou konn tande pitit mwen, pitit trip mwen. Tande, mwen fè sa m kapab avè l pou m mete l kote m, kote ou wè l ye la. Sa fè m mal anpil wi. Tande m? Mwen m pa t jounen jodi a m pa t kwè se pitit mwen ki t ap vin jwenn mwen la. M konn se yon lòt moun. Paske ou konnen se bagay sa m fè pou m okipe li, pou m pran swen li, peye lekòl, teni l nòmalman kòm sa dwa. Ebyen manmi m byen kontan sa, mesye a mennen m kote w la vre, misye zanmi m ye depi lontan. M byen kontan e pa lannuit ki rive kote m nan, men tou m wè yo menm. Bon, manmi w a padone m pou sa. Pa gen pwoblèm pitit gason m. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Anbrase manman w cheri. Ok cheri.